Kòman pou telechaje yon videyo Instagram. Mwen pral montre w yon fason w ap kapab telechaje nenpòt videyo sou Instagram. Avan m rive pi lwen, m ap remèsye tout moun ki te abòne avèk chanèl la. M ap mande nou pou nou toujou ede m pataje videyo pou plis moun kapab rive jwenn videyo sa yo. E si tout fwa tou ou tonbe sou chanèl sa ou potko janm abòne avèl, se pou premye fwa tou, anba videyo sa w ap wè bouton wouj ki make s'abonner, subscribe, li ka make nan lòt lang tou, peze l, aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab jwenn tout notifikasyon nou yo. Bon, kounye a la, n ap antre sou Instagram. Nou pral chèche yon videyo pou n download. Nou rive sou Instagram, nou pral antre nan ti pati sa la kote pou n al chèche ti bout videyo ke n bezwen an. Nou peze l. Kounye a la, nou rive sou videyo yo. N ap chèche yon videyo pou n download. Lè n rive sou videyo ke n ap download la, n ap voye je n pa anba sou bò dwat la, n ap wè 3 ti pwen. N ap peze 3 ti pwen sa. Lè n fin peze 3 ti pwen sa, l ap voye nou nan pati sa la kote n ap wè yon kote ki make voyer ou partager le contenu et publier un lien. N ap peze pati sa. Epi n ap wè yon kote anba ki make copier le lien, n ap peze l, n ap kopye lyen an. Lè n fin kopye lyen an, n ap fè bak nèt, nou prale nan navigatè telefòn nou an. Nou rive nan navigatè telefòn nou an, n ap ekri Instagram video download. Lè n fin ekri Instagram video download, n ap lanse rechèch la. Lè n fin lanse rechèch la, premye lyen ou wè ki make Instagram video download la, n ap wè yon lyen ble pa anba l, n ap peze lyen sa. Premye lyen ki parèt la, n ap peze l. Ok, nou peze l, teke dwèt nou sou li, ebyen li voye nou la. N ap wè yon kote ki make passe URL Instagram. N ap mete dwèt nou la, kote ki make passe URL Instagram lan, pandan 2 segonn. W ap wè li vin make paste, n ap peze paste, epi pou nou kopi kole lyen an. Lè n fin kole lyen an, n ap peze download. Epi dan download la, nou fin peze l, epi nou kòmanse. Nou kòmanse yon premye pati. Kounye a, n ap pase dwèt nou anba videyo a la, nou wè l gentan afiche. N ap wè yon kote ki make download video. N ap retounen peze l ankò anba videyo a, n ap wè l. Yo gentan afiche videyo a pou nou, yo montre nou ke videyo n ap download la, li gentan parèt. Kounye a la, gon piblisite ki parèt la, ki monte la. N ap voye piblisite ale nan ti kwa ki sou bò dwat anlè a, pou nou kapab wè jan videyo nou an ap download. La, nou voye l ale, nou wè videyo nou an, li kòmanse download. Videyo ke n ap telechaje a, n ap download la, li kòmanse. Kounye a, n ap tann li fin download, n ap tann yon ti tan. M ap mande nou pou nou ede m pataje videyo sa pou lòt moun kapab jwenn. N ap tann yon ti tan. Ok, videyo a gentan fin download, nou wè yon kote ki make open, n ap peze open pou n al gade videyo a, n ap play li. La nou wè videyo nou an, li gentan download. Ok, videyo nou an la, li gentan download. Ebyen, kounye a la, m pral fè yon bak la pou m al gade si videyo sa gentan sou galri m. La m gon aplikasyon, aplikasyon kote tout mizik mwen ak videyo m yo ye. M pral sou aplikasyon sa, m pral gade si videyo a gentan rive. Nòmalman la, m gentan antre sou aplikasyon an la. Mwen antre sou aplikasyon an, la videyo a gentan sou galri telefòn mwen, li gentan nan aplikasyon videyo m nan. Aplikasyon m gen nan telefòn mwen ki gen videyo m yo sou li a, m gentan rive sou li, epi m wè videyo a gentan ladan. Mwen di mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa. Pa bliye ede m pataje videyo sa pou plis moun kapab rive jwenn li. M renmen nou anpil. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Ciao.